Sitou nan sa nou rele swen pou fanm ansent, ke li yon ti jan trè sansib pou li, paske minis lan toujou di sa, pèsonèlman lè l pale avè m, li di Cador, yon fanm ki vin bay lavi, ki vin akouche nan lopital la pa dwe mouri. E depi l tande yon moun mouri nan fè pitit, li rele m nan telefòn e li rele doktè Dorsainvil, paske se yon gwo strès n ap jere, paske minis lan sansib pou sa anpil. Donk n ap di l mèsi, e m panse ke nou menm bò kote pa nou, n ap fè tout efò pou n evite ke fanm k ap bay lavi mouri nan fè, k ap bay lavi mouri nan fè timoun. Donk tousuit, m ap pase siperyè yerachi mwen ki se doktè Dorsainvil lapawòl pou l kapab di kèlke mo epi. Bon, yon lòt fwa ankò, nou vle swete minis lan, Son Excellence Albert Jean, byenvni nan depatman an. E nou vle atire atansyon w, Ekselans, la nou genyen 4 direksyon depatmantal la, nou genyen prensipal kòdonatè IAS yo la, nou genyen tout direktè medikal yo la. Mesye dam, fon ti kanpe, direktè medikal yo, fon ti kanpe pou minis la wè nou. Nou gen tout direktè medikal nan tout depatman an la ki vin remèsye w an pèsòn pou efò, pou akonpayeman ke ou ba yo. Fò m di w jodi a la gon foug ekstraòdinè nan tout enstitisyon nan depatman. Se gwo koze k ap fèt nèt. E moun sa yo, y ap swiv tras ou, yo renmen, yo apresye fason w ap travay nan nivo ministè a, ebyen y ap swiv tras ou. Nou menm tou, nou kanpe bò kote pou n akonpaye yo. E nan non pa yo, nou di w mèsi. Donk, malerezman, te gen yon preparasyon ki te fèt pou te remèt nou plak ansanm avèk CMS yo. Plak sa a pa rive, nou menm, n ap resevwa li kote l pa ye. Donk, yon lòt fwa ankò, nou di w mèsi e nou di w byenvni nan depatman an. Mèsi direktè, m salye direktè a, m salye vis delege a, direktè medikal, delege a, e m salye tout konfrè m, tout kòlèg direktè medikal, paske m te direktè medikal anvan wi mesye. Se pa konsa m rive m la a non, m te yon direktè medikal tou. E nou salye tout zanmi laprès ki la a. E se pa Nòdès sèlman m renmen, m renmen tout peyi. Men m renmen kote bagay la, m panse se yon pilotaj, se yon kanpay pilòt m ap fè avèk Nòdès la pou m pwone l ba lòt depatman. E fò n fè nan ti tan sa, lòt depatman poko fè l. M panse nou sou wout, Jeremi sou wout. Fò n challenge li tou, fò n ale kite yo, paske Jeremi yon ti jan tou pre n. Sa pa vle di Lenò p ap fè efò, Grandans p ap fè efò, Okay, Latibonit, non e pa sa m di. Men m gen Sid avèk Nòdwès, se yo ki rete nan ke a jiskaprezan. Men fò m di sa, Nòdwès sa se yon bagay espesyal li ye li menm paske se politik k antre anndan sant sante yo tou. M ta swete nou detache n, m konnen gen politik tout kote, men anndan sant sante a, nan swen w ap bay la, li pa gen pou n konn ki nan ki kan moun nan ye. Se ba l sèvis sa, sa l merite a tout moun ap jwenn li, se konsa pou l ye. M vini avèk 3 nouvèl la. Gen anpil espesyalis oubyen direktè medikal e nou di w nan fen mwa e nou konnen w fè 6 mwa, 8 mwa w pa touche, sa ap rezoud nan fen mwa. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, m gen 2 lajan pou Wanament. M gen 2 lajan pou Wanament. Mwen gon lajan pou HCR Wanament ki nan bidjè a depi 10 an. N ap gade nan mwad septanm nan si n te ka fè poz premyè pyè la. M pa konn si gen lokal deja, m pa konnen. Men, gen yon tèren, se paske nou mande travo piblik pou fè etid tèren an pou nou, se sa k fè n pa ka fè lansman an. Depi l fin ban n etid la, nan menm semèn nan, n ap fè lansman HCR de Wanament. Nou gen yon lòt lajan ankò nan bid pou HCR ankò. Bid la, se sa k fè Jovenel pral kowòdone pou nou la, les UAS. Nou gen direktè depatmantal la, m panse nan semèn nan bid ap vin rankontre avè nou e yo pral pale n de sa. Nou gen yon lòt lajan an ijans la, Primati fèk ban mwen pou matènite Wanament, pou matènite Beladè avèk matènite Ansapit. Lajan la deja, misye mande pou m fini matènite a 2 klas ba li nan 2 mwa. Sa di pral bezwen sipò John Cador, direktè depatmantal la, e pouvwa politik la tou, delege, vis delege pou ban m yon bèl bakòp. Lajan la, men sof ke nou rete pou n fè prezantasyon. Du même coup, m panse nan semèn nan k ap vini an, n ap voye kòb pou fini pedyatri a, men nou gon lòt bagay nou vle mete, se pati neonato a. E m panse modèl ou voye ban mwen an John Cador, se li m pral sèvi pou 2 lòt fwontyè yo. E tout materyèl, ekipman yo mande m pou m bay tout bagay sa yo nan 2 mwa. Nan 2 mwa, bon, e m swete lè yo ban m tap sou do men m di yo m pral pran tap la tou avèk Don Servini, m pa konnen, paske m p ap pran tap la pou kò m. M panse disi semèn k ap vini an nou pral fè lansman pou nou elaji matènite a, fò omwen l ka pran 40 a 50 kabann. Fòk nou genyen tout materyèl yo John Cador voye mwen. Fò n gen yon dezyèm sal operasyon, paske fò n gen youn ki apwopriye dirèkteman a matènite a. Si n ap fè operasyon zo la, w konprann, eksetera, ka pran katrèdtan, senkèdtan, fòk, si yon moun an soufrans fetal, fò nou te ka aji osi rapid. Sa vle di se nouvèl sa yo m pote, men fò m di nou direktè mediko yo, m trè fyè de nou. E m ap kwè se sèl depatman, tout CCS, tout CSL yo ap fonksyone 24 sou 24. Se sa k fè nan ti lajan y ap ban mwen pou matènite a, m prevwa al nan de lòt pwen fwontalye avè l. Menm si n p ap ka fè gwo bagay, men omwen n ap ka fè yo fonksyone kòm dè SONI B. Ok? E poukwa pa nou ka gen yon sal operasyon tou. Nou ka fè yon matènite tou. Se gade lajan an, se yon bèl ti kouch lajan primati mete pou mwen, pou 3 matènite sa. Mwen m ap gade, pa egzanp, pou Beladè sa p ap koute m tèlman, paske Zanmi Lasante gentan di l ap sipòte m ladan l. Sa vle di avèk sa yo pral sipòte m lòt patnè a, m ap gade si m te ka jwenn yon ti jeretyen pou mwen menm m ale nan lòt pwen fwontalye. Paske medam yo travèse nan nenpòt kote. Li pa oblije Wanament sèlman. Gen Kapoti tou non? Kapoti, Kapoti, Montalvo. Yo travèse nòmal. Si n te ka anpeche yo travèse, m panse se t ap fyète n. M sonje pandan m Jenèv, e kòm mwen se manm komite egzekitif OMS, m frape Sendomeng fò bagay sa. M di tèt timoun nan nan viv, pasyan an bagay konsa. E yo pa reponn. Lè yo pral ban m repons, yo plis al dèyè lajan. Yo di chay la twòp pou yo, twòp Ayisyen ap akouche, yo bezwen entènasyonal yo sipòte. Mwen pa t janm di se manti. Ou konprann? Sa vle di, m panse e sa a, gen lajan bid, m pa pale de li paske l poko fin defini, ki prale toujou nan matènite sur les frontières. E an gwo, m swete nou kontinye sipòte m. M ap remèsye asosyasyon an ki ban m sa. Se sa k fè w kontinye travay chak fwa w anvi dekouraje. E ou wè ou gen de kòlèg, ou gen de enfimyè oksilyè, oubyen kèlkeswa pèsonèl e prestatè a, yo konprann sa w ap fè a, yo akonpanye w. Se premye fwa tou yon espesyalis ap fè 7, 8 mwa l pa touche, men w pa tande gen manifestasyon. Ou pa tande gen lopital ki kanpe malgre yo poko touche. Se poutèt sa premye kote nou travèse pèsonèl e prestatè a an nominasyon se Nòdès li ye tou. PM nan te fè deklarasyon an la, menm si w pral touche 6 mwa, 8 mwa yo di w la an septanm nan, men apati de oktòb n ap kòmanse bay lèt nominasyon yo e sitou lan Nòdès. N ap fè l pou tout peyi a, men se te Nòdès li lanse mesaj la, m panse se avèk Nòdès. Epi mwen fyè tou, e sa fè m plezi tou dèske se Nòdès. Lòt depatman k ap tann mwen yo pa bezwen fè jalouzi. Men m kontan sa, e pa gen okenn kote nan peyi a CCS yo konn fonksyone 24 sou 24. E 2 zè, inè, midi, tout fèmen. Men lan Nòdès la, m panse se yon bagay pilòt li ye pou n pwone lan lòt depatman yo, epi pou n ka gade si challenge lan te ka ogmante, omwen si yo te ka swiv sa Nòdès ap fè a. E yon gwo mèsi John Cador, yon gwo mèsi delege dèske w te.